Anpil nan nou gason ayisyen nou bezwen lapè, men nou pa janm pote lapè nan fwaye a. Toujou ap plenyen, oh m bezwen lapè, m bezwen lapè, m bezwen lapè. Men se premye moun ki pa pot lapè anndan fwaye a. Ou bezwen lapè men se ou menm k ap fè madanm ou fè jalouzi. Ou bezwen lapè, telefòn ou toujou gen kod. Kisa w vle met nan tèt fi sa la menm? Telefòn ou gon kod sou li, madanm ou pa ka gen kod telefòn ou, epi tou bezwen lapè. Nan televizyon w ap wè lapè sa wi. On sèl jan fi ap ba ou lapè, pandan se tan, li gon lòt moun nan vi l, li pa sou ou ankò menm. Gen de fanm ou vin retwouve lapè w wi, men lè konsa pa gen lanmou ankò. Lè konsa ou mèt mouri nenpòt mò w vle, pa vin sou mwen, pa vin mande m fanm, pa vin sesi m, bon e fanm nan k ap mande w lapè kounya. Anpil gason ayisyen nou pa konprann sa. Antanke lidè, nou di se chèf nou ye, n ap mande de bagay ke nou menm nou pa an mezi pou nou ofri l. Se youn nan defo anpil gason ayisyen genyen. N ap mande respè, nou pa gen respè. N ap mande lanmou, nou p ap bay lanmou. E nou pran pretèks, se gason m ye m ka twonpe jan m vle. M ka toujou gen fanm deyò paske se gason m ye. Si w ap mande pou yo respekte w, fò w ka bay respè tou paske ou pa plis pase fanm nan. Se edikasyon sa a nou bezwen pou nou chanje nan sistèm nou, les Haïtiens. Nou bezwen edike tèt nou nan 2025 sa k pral antre a, nou bezwen edike tèt nou. Nou pa plis pase yon fanm ki nan lavi nou, nou egal ego. W ap di fi a piga l twonpe w, men ou menm ou plen fanm deyò w ap kouche sou li. Se tankou anpil nan nou gason ayisyen, se nou ki gen feeling, se nou ki gen kè, se nou ki gen san k ap ponpe nan venn nou pip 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 pip. Fi sa menm ki di l avè w, ki di l renmen w lan, li pa renmen w. Li pa renmen w, li pa gon doulè pou l wè mari m avèk on lòt fi tou. Sa vle di se ou sèlman ki gen feeling. Se ou sèlman lè fi a twonpe w ou ka kite l, men lè w twonpe fi a, fi a pa ka kite w. Gen nan nou n ap sèmante, oh manzè pa ka kite m, kman pou l kite m nan? Ou p ap janm ka kite m. Ou p ap sesi, ou p ap sela, ou p ap pa lòt bò. Men w twonpe l. Gen nan nou ki tèlman rive lwen, nou twonpe fi a, n fè pitit deyò. Epi tou nou expect pou fi a toujou konsa hihihii cheri men kankan hihihii anben sa ye non extraterès on extraterès mwen m ta renmen konnen anpil nan nou anpil nan nou nou marye a fi a nou sot deyò nou pran on lòt fanm nou fè pitit nou twouve sa pa ase nou pran on lòt ankò nou fè pitit nou plen fanm agoch nou plen fanm adwat non fò fi a toujou renmen nou. Non, m ap di nou sa, fanm nan pa renmen nou, fanm nan rete avè nou paske n ap peye bil, men pa gen lanmou. Pa gen lanmou, paske Ayiti pa ofri anyen, ok, fanm nan gentan gen timoun ansanm avè w, si l kite w li pi mal pou li, l oblije rete avè w gwo po, rès manba, san cham. Ki panse je sais tout de la femme. Vre? Fanm nan just rete. Sometimes nap fè sex a fi a, fi a pa santi yon merd paske pa gen lanmou. Fi a just fè ha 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 jis pou ka voye l fini avè w. Men anyen ankò. Paske gen de bagay ke w gen pou fè fanm nan ou kraze kè l, ou fouye 3 kouto anndan kè fanm sa.